Tout sa nèg la genyen se pou l fè 5 an politik. Monchè. Epi nou vle pou n ap entertain sa? Nan ranje m di w a 17 an m te gen bato wi menn. A 17 an m rive la Miami. M sot lekòl m al achte bato m wi. Se mwen ki te fèt tou bon a 17, se pa mwen, se pa yon bagay mwen te fè a 17 an ki fè m te ka achte bato. Papa m pa t travay, li te gen mwayen pou l ofri pitit li yon bato paske m ta pral gradye kolèj, m ta pral kòmanse yon mastèz. So kòm kado gradyasyon m, papa m fè m kado yon bato. Paske lè nou vòlè yon kamyon, n achte 500 dola krak, menm si nou 600 nou t ap fimen krak, se anpil krak. Nou te konn fimen 3 kamyon, nou te konn vòlè 3 kamyon pa jou. Epi kounye a, pa jou nou gen 1500 dola krak ke n ap fimen. Epi yon jou, kounye a m ap kite lakay mwen bonè pou m al nan travay. Men travay la se krak m bezwen l fè. Papa m pa t travay, li te gen mwayen pou l ofri pitit li yon bato. M te konn fè dwòg. Ou te konn fè dwòg. M te fè dwòg, bagay sal nèt. M konprann. Epi yon jou, nou poko vann kamyon, nou poko vann jwenn kamyon pou nou vann, pa gen demand. Pa gen demand. Donk nou poko gen krak. Epi lè m gade Carl, m wè m ajenou, m ajenou konsa Carl. Hein? Epi m ap chèche ti bagay blan atè a. Atè. Epi chak ti bagay blan m wè, m fè sa. Wè. Oh Bondye. So ke l te poupou poul, ke l te mouch mouri, depi yon bagay blan, epi m konsa. Wè, ou konprann. Monchè, m kouri nan biwo a, m al kot bòs la. M di misye bon m pa bon menm, misye di m sa w gen. M di misye m nan krak. Misye di kijan w nan krak la? M di misye n ap vòlè lajan la, nou nan krak. Kounye a la, m di misye men tèl kamyon, tèl bagay prale la, se vann nou vann li. Misye fè swiv kamyon, kamyon, olye kamyon al nan job site la, kamyon rive nan yon driveway, yo t ap swiv kamyon an, nèg yo rive yo di chofè a se swa w kite kamyon an la ou tou al lakay ou oubyen nou rele polis. Nèg la ale, misye tounen nan lakou a, misye revoke tout moun. Sa se an 88. Sa se egzakteman mas 88. M pran madanm mwen, pitit mwen te fèk fèt, Olivier, n antre Ayiti. Wè, bon, e kote w te ye? Se te New York? Isit Miami. A 17 an m rive la Miami. M sot lekòl m al achte bato m wi. Tanpou anlè, nan move kondisyon. Tanpou anlè, jodi demen ou pral nan mawon. Tanpou anlè, ou pa ka gad moun nan je. To atè, ou viv a diyite. To atè, to atè, to atè, to atè. Tanpou anlè, nan move kondisyon. Tanpou anlè, pèsonn pa respekte. Kadilak. Pase m lèn pito atè. Pase m manti pito atè. Pito m son pòv m toujou onèt. Olye m son rich ki malonèt. M ap toujou kenbe dignite m. Pa fè aksyon k ap fè moun limite m. Pèseverans ak pasyans, disiplin, gen konfyans, met kwè yon jou sa va chanje. Pa dakò moun vin egzije m. Vin jwenn an may mwen pou pyeje m.